Gason m tou abiye wi. Wi papa. Sa w ap chèche? Papa, m ap chèche yon bagay. Men bagay sa pa gen non ti gason. Papa, m te kay yon matant mwen, matant mwen mete m deyò. Woy papa, m pa kapab ankò. Matant mwen mete m deyò paske m t al jwe yon ti domino. M fè 3 jou ap dòmi deyò. Pa bezwen di m wè tout bagay. M vini, m vin avèk balèn sa m limen nan bouda w pou m jwenn yon bagay. Hahay gason, sa w ap chèche konsa? Sa w ta renmen m ba ou? Kote m pase yo refize m, yo di se la m ap jwenn ou. M vin la, m vin la, m limen balèn nan, m limen balèn nan pou bon m rezilta. Paske m bezwen yon bagay. Enben, ti gason, pa la pa paw non. Papa, nan mond sa se 3 bagay k ap evolye. Legliz, lekòl, gang. Mwen menm m chwazi legliz. Ou chwazi legliz ti gason? Wi, m chwazi legliz. M pral ba w, m pral ba w yon pwen pou mache fè, gade, fè gerizon toupatou. Ah! Gade, kenbe sa a toujou, tande ti gason. Oh! Ok papa. Èske ou wè l? Wi. Chodyè sa a, gade, ou pral plante l anba legliz la. Wi. Ak yon kalbas. Voye je w anlè a, nan pyebwa a, w ap wè kalbas la. Wi. Gade, ou wè sa m pral ba w la, dezyèm sa m pral voye a. Tout kote ou pase, w ap pase avè l nan men w. Wi papa. Tout sa w ap fè, w ap gen bezwen l. Wi papa. Men li. Ok papa. Ou wè l? Wi m wè l papa. Pran l. Sa w wè l ye? On ti wòch. Mete l nan chodyè a. Wi papa. Gade. Ou pral plante l anba legliz la, pa plante ti wòch la. Wi. Plante chodyè a ak kalbas la. Wi papa. Gade. Tout mirak ou gen pou fè, w ap fè l ak sa a. Wi papa. Jan w wè l ye la a. M panse apre w a tounen kote m, si w vle. Non, m ap tounen. Si w vle. M rekonesan. W a vin peye sa w fè. Wi papa. Enben ti gason m gade. Lè w prale, pa gad dèyè. Wi papa. Pa bay moun lanmen nan wout la. Wi papa. Jiskaske w rive. Wi papa. Fè jan w wè m di w fè a. Wi papa. Epi, pran kalbas la. Wi papa. Ale! Tjo, sa k gen menn? Avè menn, ou vin mande m yon konsèy menn, m ba w konsèy menn. Ou pa janm di m sa w fè non menn. Baz, yo m sezi baz. Yeah. Wa pou fin pale avè m nan baz. Baz, m fè 3 jou ap mache menn. Eh, ou menm ou pa jwenn rezilta menn? M pa jwenn rezilta. Talè bon m di w monchè. M fè 3 jou ap mache baz. M janbe dlo menn. M fè sesi, m fè anpil bagay baz. Monchè m pa ka di w sa yo bon mwen yo non menn. Non, alèz. Men trè byento baz, legliz la ap kanpe. Legliz ap kanpe? Ah monchè. Gad sa l vin la mesye. Okipe l. Ah mwen menm. M pa menm sou sa menm. Tande sa l ap di yo menm. Yo, sa k ap fèt la man? Wi, sa ki la kolòn? Poze men. Ah, poze. Chita kote w la man. Pa yon kote w menm non men. Ah, ou konnen. Nèg poze papa. Ban m nouvèl ti fanm ou an non menn, kòman l ye? Ah, manzè la wi menn, ou konnen. Yon lè konsa nou pale paske mwen resi pa ret sou manzè ankò. Sa k pase? Ah, manzè ap blou menn. Yo, dènyèman menn, ti konn sa k rive m mèt la? M chita menn m ap bwè nan yon ba menn, avèk ti demwazèl la. Ou wè kiyès ye menn? M wè kiyès, m wè kiyès. Kareman menn, ou konnen menn, m pot bèl ti flè pou li menn. M bay manzèl menn. Manzè pouse m wi menn. Vre. Alo? Baba? Kote w ye la? M ap tann ou devan kay la, vin kote m. Dakò cheri. Ya. Wi, m ap tann ou. Bonswa. Oh, ebyen sa w met, ki plas w ap ban m jwe nan legliz la? Monchè, m poko konnen. Men legliz la, m pral pran legliz lan la, m pral fè legliz la la. Wè nan semèn nan la baz. Mwen met legliz la sou pye. Paske, monchè, m bezwen lajan menn. Pandan w di w bezwen lajan, w met legliz la sou pye menn. Men, fò w jere sa papa. Non monchè, w pa bezwen pè. Fò w pridan menn. Baz, wè jiskaprezan menn, rad m ap prete baz. Jiskaprezan, rad m ap prete. Rad w ap prete? Ki pa konnen m ye baz. Kay madan Senmak la m ye, pitit gason nan k ap prete m rad. Chak jou sèl bagay, chak jou. E vre? Ebyen, ou konnen menn. Fò bagay yo chanje mwen menm. Ou konnen menn, fò w pase nan soufrans pou w jwenn delivrans. Jere sa. Monchè, nan fen semèn nan la baz, legliz ap sipase, m gentan tout tè gentan tcheke, tout bagay nèt menn. Bra m ap met leve bagay menn. Ou poko ka fè l andal, men mete yon prela sou li epi jere sa. Ki bay prela sa? On ba yon pyebwa bon monchè. Ba yon pyebwa? Ah monchè m delivrans wi menn. Shit man, mwen menm, fanm pa janm fè m aksyon sa non papa. Sa w t ap fè menn? Si e mwen m fè l peye sa plat zanmi. Ah men di m nan ki sans ou t ap fè l peye l menn? Ah monchè m t ap bat li? Non monchè, m t ap bay bòkò pou li zanmi. Woy! Ay bòkò menn. Wi menn. Kèt men, m pa ba w manti menn, m renmen manzè anpil menn. Ah monchè menn, ou pa tiye w pral tiye l non. Sa m ap fè l? Ah w ap just fè l peye sa zanmi oh. Men, pale avè m baz, m pa konprann menn, mete m sou men m. Ah monchè. Di m menn, kisa bon ou t ap fè l? Mwen menm? Kay bòkò a m t ap rale pou li menn, m t ap fè l peye sa. Ou ka fè manzè malad pou manzè pran konsyans de sa l fè w la menn. Oh misye ban m yon bon ide wi menn. Men sa k pwoblèm nan menn, m renmen manzè anpil menn. Non monchè, men malad w ap fè l malad, e pa anyen non. Malad w ap fè l malad. Kèt. Sa w di a e sa wi menn. Sa w di a e sa papa. Wi. M gon patnè anba a papa. Ti ougan. M ka di ougan menn. Ou pral lakay ti ougan? Ti ougan ka jere w? Ah, ti ougan ap jere m sa monchè, trap de. Si w pa t gen lòt nèg, m t ap mennen w. Non monchè, m pral kay ti ougan baz. Ebyen ok bòs. Ti ougan ap jere m sa wi menn. Ebyen sa k pase menm? Ebyen. Mèsi papa. Dakò menn. Mèsi wi frè m. Jere m a wi. Ah, pa fè sa monchè. Moun pa renmen fè m bagay sa yo non, ah, m pral fè l respekte moun. Dakò. On ti tèt zen pou ou. Avan yè gon jenòm ki rele Mike ki ekri m. M ap montre w foto l pitit, ou wè l? Oh! Ou rekonèt li? Non, m pa rekonèt li. Oh, pou jan m wè w sezi a wi. Non, foto a etone m. Kounye a pitit li ekri m, li di m konsa, oh, ann sòti avè m. Kareman m sòti avè l. Lè n rive nan bar la, n fin bwè, apre sa l di konsa, oh, m gen sipriz. M di sipriz? Li di m wi, kounye a m chita. Epi pandan m chita, mwen gade, m wè l di konsa, oh, m on ti flè m pot pou ou. Gade pitit, m frape, m frape tab la, pow! Oh, gade! M di, pa fè m bagay konsa. Epi tou m tou vire m ale. Pitit, pandan m ap di sa, m p ap rete non, e penyen m pral penyen, m ale, n ap pale toutalè cheri. Mwen menm tou boubou. Mèsi pou ti zen an. Sa va Zazou? Sa k pase menn? Monchè. Ann kanpe la l fon ti pale baz. Nèg tou poze, nèg poze. Sa w regle menm? Wè nèg poze wi menn. Apa e mafya w ye baz? Baz, ou pi mal toujou baz. Men depi lè n fin fè filo a m pa janm wè w menn. W ap byen mennen, gad, w ap byen mennen menn. Depi 10 an wi menn. Depi 10 an m wè w, menm si di m ap byen mennen. Kounye a la e pwofèt m ye kounye a wi baz. Pwofèt? Ah mwen, epi tou mwen kite m nan tenten menn. Kòman w nan tenten an baz? Yo, tèlman nan mizè menn, ou si m te di w m ta pral aprann dwa. Pastè legliz la di w l ap peye l pou mwen oh! Travay tout lajounen, legliz la m ap dòmi, m oblije ap dòmi byen tè m ap leve bonè pou fidèl yo pa wè m. Tèlman m nan mizè. Mwen baz, m te pi mal pase w wi. Pi mal pase m? Zanmi m te ka yon matant mwen baz. Poutèt yon ti jwèt domino men matant mwen la mete m deyò baz. Pou ti jwèt domino di wi. Wi, monchè m fè 3 jou ap dòmi anba yon pyebwa baz. Kèt! Aprè sa ankò. Apa, ay pitit gason m! Ou nan kay la? Nan kay la. M wè w gen pwoblèm wi. M gen pwoblèm. Gon ti jèn fi nan zòn bò lakay ou k ap ba w pwoblèm. Li fè w frekan avè w. Anpil pwoblèm papa. Pou mwen li fè w frekan avè w. Anpil. Li derespekte w. Anpil papa. Kisa w vle fè pou li? Monchè papa, m renmen manzè anpil. Kisa w vle fè? M p ap tiye manzè. Men, m ap fè l peye sa l fè a. W ap fè l peye bouch li? M ap fè l peye sa l fè a. Ou wè depi w antre isi a la, se pa mwen k ap fè non, se ou ki vin fè. Wi. Tout sa w bezwen fè a, n ap fè l pou ou. Pa gen pwoblèm, papa. Paske se ou ki vin fè. Pa gen pwoblèm. N ap fè l malad. N ap fè l malad. Lanm pa jwe! Antre lanm pa jwe! Wi, papa. M ba l. M sove tèt mwen, baz. Ah, si w te wè m, nou t ap dòmi legliz ansanm, monchè, bro, nou fè tout mizè nou ansanm, men. Non, monchè, gras a Dye, men, pou wè pou le moman la, men. Se, wè rad sa k sou mwen an la, prete yo prete m. Prete yo prete w li. Kay yon moun la m ap dòmi, yo ban m yon ti ladesant la, baz. E aprè pou m ka nòmal, baz. Ou wè sa k sou mwen an, mwen menm? Vèy de nwi e li. Legliz. Ah, tout bagay nèt e li menm, baz. Sèl sa yo m gen, m pa gen anyen ankò. Sa vle di m nan mizè, men. Hey, sa w di m la, men? Nan mizè, men fòk nou ka jwenn yon fason, men, pou nou viv, men. Monchè, ou se bon zanmi, men, patnè m mwen, men. Wi. Ou se bon zanmi m, patnè m. Wi, patnè pou lavi, monchè. Pa gen pi bon kolòn ki ou. Ou se pi bon zanmi m, men. M ap devwale yon sekrè, baz. Ann ale, ann ale, ann ale. Monchè, ou nan, ou sou menm bato avè m. Menm bato mizè, menm bato soufrans. Menm bato. Menm bato. Monchè, ou konn sa k pase, menn? Wi. Aprè matant mwen mete m deyò, baz. Vire dèyè. W ap pran yon ti poud. 100 poud la pot ban mwen. 100 boutèy la pot ban mwen. Wi, papa. Mete atè. Mwen kouche. M di w m vin pwofèt. Mande m kòman m fè pwofèt. Kòman w fè pwofèt? Alèz. Kòman w fè pwofèt? Yo rele m pwofèt Zazou. Wi. Kounya la monchè, pou m di w byen baz. Lè yo fin mete m deyò, gon patnè m ki rele Zidòk. Wi, Zidòk. Misye, wi, misye. Kiyès? Wi. Kounya la menm al kot misye, misye ban m yon konsèy. Misye di m se twa bagay ki bay lajan. Twa bagay. Legliz, lekòl, baz. Kèt! Legliz la bay li vre wi. Lè m ap gad pastè legliz mwen ayayay mwen. Legliz la bay li vre wi. Alèz monchè, kounya la m chwazi yon legliz. M pati, m fè 3 jou ap mache baz, m janbe dlo. 3 jou di m menn. Yo, m rive yon kote, m jwenn a dyab la dirèk. Yo ban m yon espri. Espri a nan yon ti wòch. M batize espri a. Sa pou fè espri sa? Monchè, m prèt pou m fè mirak. Bon, m pwofèt. Kounya la, m batize espri a. Ou se yon bèl bagay wi menn. Kounya la, wè depi m site Gabriyèl, Anj Gabriyèl. Mirak fèt. M ta renmen wè l Zazou. M ta renmen wè l. A monchè, wè ti wòch sa. Ou fè kè m cho m pa ka tann. A monchè, wè ti wòch sa. Wi. On moun malad depi ti wòch sa sou mwen la. Li geri. Ou sèlman pase pre m. Ti gason m. Wi papa. Pran konpoze on poud ba ou. Ou wè poud sa? Wi papa. M ap konpoze l ba ou. M bon wi. Alèz papa. Poze w pitit gason m. M pral kouman marinen l ba ou. Men li. Lè w fini, w a vin di m kisa w wè. Mèsi papa. M tou pa rete wi. Ale non, sèkè dèyè. Gad! Zazou menm ki tout moun sa wi. Oh! Zazou. Monchè, ou sa m ap fè pou ou menn? Wi. M anvi mete w pastè nan legliz la. Men legliz la poko, li poko fèt non. Men kounya la ou konnen m nan moman evanjelizasyon tou, bagay, m ap koumanse sanble moun pou legliz lan. Zazou, genlè tèt ou la pastè ou di. Ah? M ap mete w pastè. Kounya pou m pastè gwo towo. Ah monchè. Pwofèt Zazou pastè gwo towo. Alèz, m ap pwofèt, w ap pastè. Sa w panse? Chè frè Zazou, m pap di w sa m panse non, men devan Bondye t ap yon delivrans pou mwen, pou lanmizè m ye. Pa gen pwoblèm. Ou konn sa m fè Goto? Wi. E ban m nimewo w. Ban m nimewo w, wè jan telefòn nan fre menn. E moun yo k prete m li wi. Ban m nimewo w m ap rele w pita pou n pale pou n ka fè evanjelizasyon. Pa gen pwoblèm monchè ale 49. 49. 00. 00. 46. 46. 13. 13. Men Goto, ale menn. M ap rele w pita, n ap fè yon planifikasyon menn. Apre pou n ka jere bagay. Ou fè kè m cho, m santi m pa ka tann ankò, fè kè m cho menn. Ah monchè, pa mize enkyete w baz. Yo, m konte sou ou wi menn. Enben ok baz. Dakò pwofèt mwen. Dakò kolòn. Pwofèt mwen. Yes. Mezanmi m delivre, m delivre. Mezanmi, kwè bagay sa. Zazou pwofèt. Men kounya mwen m gwo tou m pral pastè. Mezanmi, gad yon delivrans. Bon, sa k te voye m nan wout sa m vin kontre avè l. Ap pase mizè bon pastè. E m konn Zazou s on raketè e mwen m s on lòt. Sa n ap fè? N ap dechèpiye li. 2 Timote chapitre 2 vèsè 2, li di, Et ce que tu as entendu de moi en présence beaucoup de témoins. Èske m byen di l? Confide. M poko bon pwofèt la, ou konnen. Sa vle di la nou pral fè evanjelizasyon mwen menm avèk pastè Gwo Towo. Wi, mwen avèk pastè Gwo Towo. E sa m pral fè la, m pral rele pastè a pou n ka ale fè evanjelizasyon la, paske se lòt semèn nan la nou pral kanpe legliz la la pou n koumanse fè lajan. Wi. E lè m fin gen lajan la, vant mwen se kraze. Bon m koumanse, bon m wè si m ta rele pastè a la, pou n ta rankontre la, pou n ka al nan evanjelizasyon. Lekòl la pou mwen ma vi 50. Lekòl la pou mwen ma vi 50. La male. 50 mizè ti badjo. Mwen ma vi 50. Pou lekòl la pou mwen ma vi 50. La male. Ti badjo! Bra mare. Ti badjo wi! Bra mare. Ti Badjo! Wi matant! Oh oh! Ah matant w ap deranje m nan travay mwen la wi. Dat m ap rele w la. M ap vini! Vin pale w. Ah. Oh, telefòn mwen ap sone, kiyès sa? Kounye a pa gen rans non, yon moun ap rele pastè gwo towo, pou kiyès sa? E alo pastè gwo towo, kòman w ye menm? Oh, alo, wi, Pwofèt Zazou? Wi, monchè, m rele w, ou konnen n te gen randevou pou n al fè evanjelizasyon. Sa Timote te di an, fòk nou respekte l. Hein, mon. Ah! Fò n respekte l vre wi menn. Pote legliz la m ta prale la wi menn. E men sa k pi enpòtan, m ap pase kote w la touswit. M ap bay legliz la vag, m ap pase kote w touswit. Paske sa patnè m e lajan kontan menn. E monchè men oke pa gen pwoblèm baz. Monchè m a bib mwen la, vin a bib ou, m ap tounen bò kay madan Patrik la pou n ale. Enben oke baz mwen, pa gen pwoblèm. Papa m pati l pa kite yon goud pou mwen pou m al lekòl nan maten an. Depi a kilè l te leve? Bonè bonè, granm granm bonè. Li kite m nan kabann epi li menm li pati l pa kite yon goud pou mwen pou m al lekòl. E an wè la e pastè ye men li di anpil wi. Tèt chaje wa demele w avè l e pastè w. Enben ou menm kòman e papa w? M ale wi. Enben pa gen pwoblèm non. Enben al fin regle sa w ap regle a m ap vini. Pòte w byen m konsa ti gason dèyè a. Wè dat map tann, dat map tann pastè gwo towo li pa janm vini. Se fè tout bagay bib la di se vre. E sa fè di w nan Malachi pote dim yo nan legliz la. Kraze lè n fin fè legliz la la se lajan k pral tonbe. Wi lajan k pral tonbe. Lè m ap mache m santi m pou kò m. Lè m nan lari m santi m pou kò m. Pouki se mwen yo imilye konsa? Oh m pa fè l vre. Oh m pa fè l vre. Pouki se mwen yo imilye konsa? Lè m koumanse chante chan sa la epitou mirak Sentespri desann sou mwen lontan sa. Anj Gabriyèl ki te desann sou mwen lontan sa. Dat sa map tann pastè a, pastè a poko janm vini a la. Map fè yon ti tan la tou piti pou pastè a ka vini. Si m pa jwenn li m tou ale. Woy! Men pwofèt mwen. Pas. Pwofèt mwen. Chita non pas. Monchè nèg a kòl ou mal ranje pwofèt la. Ah monchè! Ou konnen nou fèk kòmanse monchè. Men pwofèt la epa evanjelizasyon di m nou pral fè. Wi. Men ou dwe yon modèl pwofèt la. Kòman m pa modèl la? Oh! Tèt ou pwofèt la ou pa di cheve m. Ou tande, bon m di w yon bagay. Wi. Ou wè Bondye se pa kò li bezwen. Se anndan w li bezwen. Pa bliye tou, Timote di w, ou dwe yon modèl, cheve gason an pa twò wo, li dwe fèt nòmal. Ou pa wè pastè Marcelo? Wi. An men sa ou moute konsa mèt la pa gen diferans. Sa vle di e kè a Bondye bezwen. Wi, kè a Bondye bezwen. E pwofèt la k ap pale avè w la, m konn tout bib la nèt wi, m konn tout sa nan krann mwen wi. Monchè, ann pa fè diskisyon, ann jere afè nou pito. Wi. E, ou pa pwotokòl non menn. Ou pa wè mwen m bay. Ou pa wè? Avan sa, kòman w t ap, kòman, kòman w konte rele legliz sa? Monchè, m poko konnen non. Men si w ede m, si w ede m chache non n ap jwenn non an menn. Ou konn si moun yo pa t entèlektyèl, yo t ap rele legliz la ak de koken. Non, y ap konprann monchè. Y ap wè, y ap dekouvri nou. Wi. Kon n ap rele l? Monchè, n ap reflechi sou li. Ann al fè evanjelizasyon an pou n kòmanse antre mouton yo nan pak la. Epi tou, m konnen w se yon moun ou pa gen prensip. W ap rele m pwofèt, m ap rele w pas. Pastè. Alèz. Hey! Nou pase. Wi.